Salut à tout abone nou yo, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jodi a nou tounen avèk yon nouvo videyo. Jodi, e nan videyo jodi a nou vin moutre w kòman pou fè pòch yo. Ki teknik pou itilize pou fè pòch yo. Anpil nan nou nou konnen pòch yo, e pòch yo konn mete nan chemiz yo, ok, pòch yo konn mete nan chemiz, inifòm yo, sa vle di, e sa yo se de bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou konnen kòman pou fè l. Penti blan, anpil moun ap plenyen pou penti blan, pafwa l ap bwè. M pral moutre nou yon bon teknik pou nou itilize penti blan k ap plede bwè a. Penti blan, youn nan gwo teknik nou, premye bagay nou kapab itilize pou nou jere li, lè nou fin prente l, se kite li pran lè pou yon bon bout tan, apre sa w seche l, ok. Lè ke n ap fè pòkèt sa yo, se yon sèl pwenti nou fè, ok. Ok, depi w tande moun nan di w pòkèt oubyen l di w pòch, se menm bagay la, ok. Sa vle di se konsa. Kisa w ap bezwen ankò lè w ap fè pòch la? W ap bezwen mete yo, mwen ti jan gripe na, eskize mwen. N ap bezwen mete yo, e n ap bezwen mete kòl planchèt sou planchèt la, nou kapab remake l kole, se pa sa, lè w fin prente l, l ap tou leve ansanm avèk li, li pa sipoze leve ansanm avèk li. Sa vle di se konsa pou nou fè l. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, paske se sèl mwayen sa w kapab sipòte nou. La nou kapab remake mwen yon ti jan rale l pou nou, pou nou tout kapab byen wè sa k ap fèt la. Ok, lè ke w fin depoze screen nan, e asire ke tou, lè w ap depoze screen nan, w depoze l nan yon mezi ki nòmal. Ok, epi yon sèl pwente, epi tou la, pòch la gentan enprime, enpresyon an gentan fèt. Ok, sa vle di se pa yon bagay ki difisil ditou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, paske se sèl mwayen sa ou kapab sipòte nou. Nou vann tout materyèl serigrafi yo, si toutfwa ou enterese, n ap fè ou jwenn tout. Ok, jan ke nou di la, la, w ap wè m mete yon lòt la, ok, yon lòt pòch. Apre sa, sa se moun nan ki pral koud li. Ou menm ou gen dwa achte yon twal, epi ou bay li. Epi tou lòt bagay ankò, veye nan ki bò w ap mete l pou pa mete li lanvè. Sa vle di, e twal yo gen yon bò nan, e ki nan dwat, gen yon bò ki lanvè. Sa vle di, si w mete l nan bò lanvè a, li p ap bon. Sa vle di, mete li, si e lanvè a w ap enprime, enprime lanvè a nèt. Si se bò dwat la w ap enprime nan twal la, enprime bò dwat la nèt. Asire w sa tou. Sa a fò w verifye l pou bagay yo pa diferan koulè sou elèv yo. Sa vrèman enpòtan. But sa se te yon moun ki te gen travay la pou l te fè, epi li te pote l ban m fè l pou li, epi mwen te tou pwofite. Li t ap travay nan atelye a, epi tou m te tou pwofite fè l, m di kèt, m gen lontan m pa fè. Gen kèk ti leson m pa lage sou chanèl la, m twouve li bon pou m te moutre nou sa. Ok, jan wè nou wè a la, s on sèl pwent, ou pa nan 2, 3, 4, s on sèl pwent pou l bagay. Tandiske se a penti blan, ok, m tande anpil plenyen, moun ap di penti blan, lè yo sèvi avè l, se pa penti a k pa bon, an nou di prefere se ou menm ki pa konn kòman pou itilize penti a, e ou menm ki, byen ke gen penti blan ki pi de kalite ke yon lòt, men an nou di se ou menm ki pa konnen kòman pou itilize penti blan, olye ou di se penti blan ki pa bon, ke depi l tonbe nan mayo a li bwè, epi tou e pa vre, gade pa m nan, mwen delye l ansanm avèk baz, e sa fè m toujou ankouraje nou achte baz la. La nou kapab remake, e m pwente l la, li pa fin pran, pa vre? Men m toujou kenbe l nan menm plas sa, ok? M panse ke nou wè li pa fin pran, la wè, m repwente l ankò, san pwoblèm, ok? Wè la, baw. La l byen pran, ok? Wè? Epi l enprime. Se yon bagay ki osi senp. Pa gen difikilte ladan, ok? Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, jan ke mwen di nou an. Apre sa, ou sèlman bezwen konnen w ap seche li ansanm avèk heat gun. Si w pa gen heat gun, jan mwen di nou an, kite l pran yon bon tan, mezanmi. Kite l pran yon bon tan, ok? Nou kapab remake yo la. Kite li pran yon bon tan. Si n ap kite l pran e yon 30 minit oubyen 45 minit pou l ap pran lè. Lè sa w ap wè penti a toujou parèt tou blan. Depi w te byen pwente l, w ap wè penti a parèt tou blan. Ou wè jan penti yo parèt tou blan? Sa vle di heat gun nan la, lè m pral seche ansanm avèk li, m ap sèlman met heat gun nan nan yon nivo. M pa konn si w konprann, m ap sèlman mete heat gun nan nan yon nivo nòmal. Ok, nan eskize m, m gripe. N ap met heat gun nan nan yon nivo ki nòmal epi nou seche li. Sa vle di nou pa bezwen met heat gun nan pre l. Paske e souvan penti blan, wè, nan ki nivo heat gun nan ye, souvan penti blan li konn fè yon sèl ansanm avèk twal la, li vin bay menm koulè twal la. Ok, sa vle di se konsa pou nou fè bagay. Ok, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, nou kapab remake bagay yo byen fre la. Se te Ti Gang Gaspitou, n ap kwaze nan yon lòt videyo.